pou manman m non. Di yon mo pou li non. Ooh Jezi, lage yon lamann pou m non. Jezi, lage l non. Juna, m pa konprann ou, depi maten w ap bale sa toujou? Ah manman, depi maten m ap bale, m grangou, aprè pou m ap lave veso. Lè m sot nan dlo, sa w ap ban m pou m manje? Pa gen anyen non. Madam, men demwazèl la, depi avanyè m wè k ap plede dòmi nan lari, se la a m te wè l. Ok, sa se Djouna. Mon Dye! Mezanmi, e pa dat m ap chache w pitit mwen. Oh Jezi! M pran nouvèl yo wi. Oh manman. M tande bandi bay pwoblèm. Wi matant. Kay manman w boule, bagay sa tèlman ban m pwoblèm. Depi avanyè m pran nouvèl la m pa ka dòmi m ap chache w. E pa dat non m ap chache w Djouna. Tankou ou menm tifi mòn sa yo bay pou Djouna, ou poko fin a bale sa toujou, m pa konprann ou genlè panse se nan pansyon w vin isi a. Oh matant, m ap fè travay depi maten. Matant kisa? Fè rapid! Ou get figi tifi a, epi degaje w pou w al fè manje, paske pa jelo grangou. Ebyen ok matant, mwen al fè manje a. Pa panse l inosan vre wi, gad figi tifi a. Kòman w ye, anfòm? Oh, kòman w ye Aïcha? Anfòm papi. Mwen gen pawòl pou m di w wi. Bon m di w non. M konnen w konnen ou gen yon papa nan kay la, sèlman lè w bezwen yon bagay. Kounye a la, si se yon bagay ou bezwen, kisa l ye la? Papi! Kilè w ap achte iPhone 15 lan pou mwen an? Ah bon! M te atann a sa! M te atann a sa! M pa gen pwoblèm pou m achte iPhone 15 lan pou ou non. Men, lè w koumanse ap pote mwayèn 8 o minimòm 7 nan kay la, then m ap achte l pou ou. Ou pa ka di m w ap pote mwayèn 4 nan yon kay, epi pou m al achte yon iPhone ki koute prèske 2000 dola ameriken pou ou. Oh Jezi, depi maten m ap travay, m fatige. Ey, tankou ou menm jèn fanm sa a. M pa konprann ou. E nan pansyon vin isi a? Dat ou nan travay sa ou poko janm fini. M pa konprann ou. E chanm David la m t ap pwòpte wi. Kisa? Chanm David ou t ap pwòpte? Mwen ki te ba w aksè a nan chanm pitit mwen? Mwen menm ki te ba w aksè sa? Èske w wè pitit mwen avè w se menm yo ye? An, li 10 zè di maten, ti fanm sa yo bay pou Aïcha nan dòmi toujou? Aïcha! Anyway. Aïcha wi! Oh, Aïcha, sa m wè la a? Papi, yon ti video m t ap gade yè swa sou YouTube ki fè m rive wè sa. Gade yon deran mesye, yon ti video w t ap gade sou YouTube. Sa m fij? Aïcha, se di sèl fè, w ap leve, w ale chache kote w wè Djouna pou w al ede l fè travay nan kay la. Ah papi, m pa ka fè anyen la non. Ah bon? Anben, e ban m ba w pantalon, se ou k gason nan kay la, e ban m ba w pantalon an, ou ban kòm m wè sa yon ti bout jip pantalon, ban mwen m met sou mwen. Hein? M pa di sa papi, men kite m fè yon ti dòmi toujou lè fini ma leve. Aïcha, m ba w 5 minit pou w leve pou w al ede Djouna fè travay nan kay la. Si w pa leve, depi m tounen nan chanm nan, sa w pran, se pa w.